Mesdames, Messieurs, la famille, bonjour, euh, bonsoir à pour nous toutes. Et jeudi à ce vendredi, nous vivons vendredi 6 octobre et 2023. Et c'est commencement week-end. Et nous souhaitons bon week-end, bon vendredi à tous les amis fanatiques nous. Nous quoi c'est toujours serviteur, nous amis, nous merci Dieu, il y plaisir pour être capable ensemble ce nous. Et toute l'équipe-là, nous déjà motivés et mobilisés. Nous pourrons partager avec vous. E kèk e pa bi nouvel k ap domine aktualite a. Nations Unis ki pren desisyon pou vwe yon fos an Haiti. <laughs> Ekoute, ebe sak pase la. Ma yon mou kofin kle non? En erlin. Nè lou, ba yon wok lè non la, nè lou. Men, avan ma ale sou sa, bom tout di moun yo. Ha deyo yon? Bom tout di moun yo sa. Si fos sa vi nan Haiti, bom tout di, bon, medam yo an partikulye, men, mè sè yo tout, fè an ti reches sou peyiz a yo, an partikule Kenya, paswe gen pil vie maladi eh, ki produi nan zon za er. Generalman swa vwa a jobral Kenya, yo mandou gen de konduit sanitya ko dwe genyen, gon jan pou komprote yo, paswe ke gen pil vie maladi ki souvan fè pale de yo lout bo a. Swa maladi seksuelman transmisible, Swa kestyon kou li ray, bou la, etc. ou bien lot maladi. Donk, m souwete si yo ta vini pou nou pren pil prekosyon. Paske m konen ba ay. Se bada. La vi a ba fin drou waz nan Kenya, non? E sa te fe, oposisyon an apay Kenya, yo komanse ba iti problem. Paske gen pil situasyon ap viv Haiti, y ap rive Kenya preske ch toutan. Swa so kote ne kap bay probleme, etc., individu arme, ne kap moubyen de protestasyon, y ap esandye veyikule, etc., bloke la ru, sa yo egzistet ou en Kenya, menm jan. Petet gen wali antikrasa an degri mwet, men sa va fin dro bon. Men yon nan ba akèm bezan moun yo kompren. Se pa forceman, Militaires kenyans qui vini nan dans le pays, ya fait partie de mission. A, si vous vini. Ça a fait une clé C'est quelqu'un qui mal interprété ça. C'est n'est pas Kenya qui a vini comme si elle mm, mm, avait débarqué seulement en force qui sortait dans le pays. Non. Kenya a Kenya baillé soldat Pali, d'ailleurs, plus par les policiers. Donc, tout l'autre pays... Ki, da kwa, yo ap bay on, se, on, on, on kantite Men kouni e la D'ayor Nè yo telman suiv aktualite an Haiti Nè yo kounen Kè nan ki sa ap vini Oposisyon an peyi Kenya Mèm jan parleman Yande din ke genye Minis, mkwe Minis uh, afer itranjer Nan Roumani man ka fèt Yon msye pey du posli mi sou ale nan, nan, nan minister tourisme aktuelman e yo tante explike et cetera chanjman, paske jusqu'a brison, malgre vot la nan konsey sekurite Nasyons Uni ebyen eh peyi Kenya gen gro debak ap fet pou ki sa promye sa man oposisyon an di yo di yo enkiye nan zafet deploaman solda ou nan peyi Daiti da Yo mande gouvenman eksplikasyon kre pou ki sa n konen. Paske yo pa vle vin ekspose fos polis yo wa an Haiti kon sa. Tande wii. E selon sa yo avanse, polis yo wa nan peyi Kenya, yo pa prepare se gale an Haiti yo fepe. Yo pa prepare pou yo vin fè pati Don tel misyon Sa di Deba kontinu a fèt nan peyi Kenya Eske que... Bon Kenya fin d'akon Prezident d'akon Men prezident li pa ka fè bayou de banyan unilateral Paske kelke que, que swa soldat Victim Se le gouvernement ka pote fado <laughs> Eman blan ka pase la non la sosyete Sa le di ke Pendan ap pale la, le parleman, yo, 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 dayer, yo justeman daye, yo konvoke ministan pou bay eksplikasyon. Pou pale, yo konvoke gouvenman, pou bay plus detay sou zafè Kenya pral dirijon force multinasyonal ke yo par gen abitud fè sa. Sa ve di ke, men, oposisyon nan peyi Kenya, yo komanse panike, yo di ke, Kenya, Gouvernement dwe bay eksplikasyon kler, paske yo men yo, yo, yo ekye pou yo pa l'expose polisye yo nan peyi da Iti. Bon, koman sa pral fèt? Person ba konen. E, fok parlement deside tout. Ok, logikman. Donc, si yo konvenk parlement yo ap vote pou, m'pense ke son dosye nap na suive pou m'konen ki sa bayan ray. genye ba en ap di, eske nou konen nou bezon plus moun a konviksyon ki nan politik la? Mba konen si nou suiv, atik ki di ke, genyen, prezident, chab reprezentan os Etan Zuney, ki donk la chanbou le depite, Mr. Kevin McCarty, alors c'est Carty, je ne suis pas McCartur, même genre l'autre comme d'habitude, mais c'est Mac Carty, yo destituye président chambre député, Kevin. Tandé oui. Politique pas gain sentiment. Comme si, parce que ah, monsieur n'est pas en liaison même, non. Se le je d'interè, e se le peyi. Mo parti politik la tou. Gon paket baga nage yo fè, swa nan pou vwa l'exekutif e, e, la, oubyen o nivou du parlement, pou yo ta destituye, swa prezident, oubyen pre, ou nipot moun nan parlement. Me, sa pa jom fèt, paske gen trop sou sou nan politik la. O kon pou ki sa yo destituye, monsieur? Ma ba lonti detay rapid pou moun ki pa konen za.